What it is, Classy Family? It's your girl Classy Fafa. Mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou jodi a. M ap tou pran ti okazyon sa pou m di nou tout mèsi, mèsi anpil ki abòne avèk chanèl la. E ou menm k ap gade m lontan ki poko fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye, like, share, epi kite yon bèl ti kòmantè. Menm si pozitif, menm si negatif. Nou konnen mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè nou. Kòm nou ka wè nan tit videyo a, de kisa nou pral pale jodi a, e nou ka wè nan foto a tou, de kisa nou pral pale jodi a. Jodi a, se yon ti vwès mwen vin lage pou nou, ke kote Sè Rose t ap esplike yon zanmi l kisa li t ap pase pandan li te malad la epi avan li te malad la. Mezanmi, ou p ap janm konnen ki moun ki ansanm avè w toutan w pa gen yon pwoblèm. Mezanmi, gade, gade travay mesye yo. Gen anpil fwa ou wè yon moun ap griyen dan, ou wè yon moun yon fason, se pa paske moun nan, anpil fwa moun nan gen yon bagay l ap travèse lakay li, ke li pa ka di moun. M pale anpil, m pale twòp. An nou tande temwayaj Sè Rose la. Avèk respè. M oblije m ap pran bal mwen nan fwon m jiskaske mari m arive m fè stroke, m pa janm ka jwenn yon moun pou m esplike ka m. Men m vin reyalize nan lavi kèlkeswa moun ou wè k tonbe mouri, li te gon moun li te rakonte sikonstans li kanmenm. Of course, yeah. Li te gen yon moun nan lavi l. Li te ka pa rakonte tout moun, men li te gon moun kanmenm li te konn pataje. Sa vle di mwen menm vi pa m nan, m t ap mennen yon vi sekrè. M ap Tout sa m ap jwenn nan vi m, m ap vale yo, epi bon, jiskaske m arive pote yon baton a 34 an. Paske m pa t janm eseye fè pèsòn konfyans. Konprann? Men, m vin wè l pa bon konsa. M deja viktim, m wè se eseye bay lespri m yon ti lè. Konprann? Sa vle di, menm Maestro Carlos Malèz la, se premye fwa, etan done yon gason, m te ka chwazi yon fi pou m te ka esplike kèk bagay, men medam yo tèlman gen bouch pale. Monchè, e nan sikonstans sa a, m rele w. Sa vle di, si w sonje epòk ou t al pran mwen nan yon adrès, ou te mennen m èpòt. Wi, wi. Depi moman sa a, m ap andire yon seri de sitiyasyon depi avan maladi a rive anndan maladi a rive kote w te vin pran m pou w al lage m èpòt, bagay yo pa t bon pou mwen. Frè Jean, m toujou konn ap mete mari m chita, m di cheri m santi m pa kapab, ou pa janm ban m yon chans menm pou m tcheke doktè, tcheke sante m. Pa kite se kò a ki pran repo non, ede m wi a chèche yon seri de trètman pou kò a. Li ri toujou e m parese. Men ou menm fout parese sa, ki travay ou ka fè menm? Ou pa k travay ak blan? Si se mwen ki gen talan sa k anndan w lan, m rich deja. E paske w ap fè parese, jan pou nou fè bagay la vire peyi a tèt anba, pou n jwenn kote kòb la ye pou nou jwenn li, w ap fè parese, w toujou nan fatig. E e pa fòt m ki fè m fatige. M fè sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl. Bagay sa yo pè fatig. M konn ap pase nwit, n ap sot chante, m ap dòmi nan machin. Kò a, m santi m pa byen, m pase bagay sa yo, sik, tansyon yo pè fatig. M ka tonbe m trepase yon moman men misye pa janm rantre nan li menm pou ban m yon ti chans pou sante m. Malgre sa, pifò diskisyon k konn leve nan mezon an se pou sa. M ap chante fwaye kretyen pou fwaye moun trete, mwen menm m gon java k pa ka jwenn trètman anndan fwaye. M ap fè moun kontan sou sèn. M fè je m chèch pou m fè moun kontan men mwen menm tout kanpe w wè m kanpe ap chante a anndan m gon dlo kòmsi m gon kri nan kè m men m pa ka kite moun wè l parèt nan figi m m oblije fè je m chèch paske m gon mesaj m ap fè pase. Monchè gen de lè misye di konsa si w gen grann pa espè figi anba dèyè w a fè m al travay ak blan. Pa pito mwen m ta gen w kòm madanm mwen ou gen talan sa pou m wè se mwen menm k ap al travay avèk blan ou fout fou. Se lè m t ap grandi timoun, nan epòk sa a, m te timoun, m te konn wè manman chita lakay pou papa travay ba timoun manje. Kounye a, fout, nou nan Amerika, e touse wòb ou met pye w nan dlo a wi. Enben, se trètman sa m te konn ap jwenn jiskaske bon. E chak timoun m gwo vant, m fè sik. Doktè di si w pa pran prekosyon, ou pa trete. Ou pa pran bon jan medikaman, pran swen sante w. Sik lan ap rete, li ka koz yon domaj pou ou. Tout papye sa, li toujou ap li yo, men li pa pran o serye. Lè m di l m pa bon menm, oh, frè Jòj, m pa santi m bon menm, oh, frè Jòj. Pandan m ap chante, m santi venn nan tèt mwen, se tansyon m ki konn ap monte konsa aprè tan de fatig, epi m ap monte sou sèn al chante. E se ou k mèt kò w, se ou k pou santi w. Se mwen k santi, gen de lè m ap chante. M fè ti efò ak kò a, men m santi venn tèt mwen vle eklate, sa k rete pou m tonbe sou sèn nan. Gen de lè m konn ap di, Jezi, Jezi, tanpri Senyè, gen moun ki pa konvèti la, si m tonbe yo ka di m se yon lòt maladi m fè oubyen yo ka di move zespri m gen, Senyè, pa kite m tonbe non, Senyè a pa janm kite m tonbe sou sèn. Ebyen, m vin arive m fè stroke. Lè m vin arive m fè stroke, frè Jean, pou m fè istoryen an kout. M fè stroke nan lendi ki te 18 novanm 2013. Lè m fin fè stroke, nan samdi m te gen yon konsè Miami. Jòj vini, li vin avèti pèp la, Sè Rose pa la paske li fè stroke. M te tande konsè sa, wè, wè. Wi, li Ayiti, nan pye manman l, sesi sela. Moun yo nan kè sansib, sa k ap kriye, yo fè yon ofrann 635 dola. Yo di pou voye pou li, di nou te manke prezans li, men nou pa bliye l. Men voye sa pou li kote l kouche a, l ap bwè menm yon kola. Nan dimanch, pou m te pran vòl a 6 zè pou m kouri ale Boston. Samdi te pou Miami, nan dimanch 6 zè m te gen konsè avèk Radio Planète Konpa, mesye Marius. Kounye a la, misye kouri, li fè vwayaj lan pou kò l, mwen menm Ayiti m kouche. M pa konn anyen, daypè sou mwen, bouch ap koule dlo, je vire lanvè, m ap pipi sou mwen, se daypè, anfen. M te nan eta kritik frè m pa ka kanpe, moun k ap vire mwen, si m chita fò yon moun chita dèyè m, m te grav. Men lè misye rive Boston, mesye Marius, tout pèp la, moun yo sezi avèk yon gran etònman sa k ap kriye, ou konnen lè emosyon pran pèp. Sè Rose, Sè Rose, Sè Rose, woy! Yo fè yon ofrann 840 dola nan samdi, 635 nan dimanch, 840. Yo di ba sè w di nou te manke prezans li. An verite, sèvitè Bondye, men m leve lamen dwat devan lesyèl. M pa jwenn yon peni ni nan 635 lan, m pa jwenn yon peni ni nan 840 lan. Manman m degaje m, manman m fè kouche kay manman m, li vann ti kabrit, li vann ti poul. Sè m ap achte bagay kredi nan men moun, fè ti komès, lajan pati nan men, kont pou yo ban m kredi. Se pa konsa m te ye. Fò yo pran swen m, yo p ap kite m mouri menm si frè Jòj pa voye yon dola. Jiskaske m rantre Amerika bak, frè Jòj pa voye yon dola. Pandan m ak daypè sou mwen, frè Jòj fè yon parèt Ayiti. Moun yo konnen se wè l vin wè m, kòm etan done nou te konn fè tout tou peyi a ansanm, yo panse mari a gen kè sansib, li vin wè m konsa, poutan li vini, li di moun yo, nenpòt, menm si daypè sou sè Rose, ban mwen pou m ale avè l. Men papa di konsa, men, frè Jòj, ou pa ka gen yon jèn dam nan men w konsa. Bon, lè l rive lòt bò a, ki moun k ap pral ede l? Li nan pye nou la, zye nou ap gade l, nou wè tout kòman l pou n ba ou l ak tout daypè sou li. Kounye a la, li di si nou pa vle ban mwen l pou m al mande avè l konsa, nou pa vle l rich? Papa di, men lè w fin mache mande avè l, lè l kanpe, ak ki figi l pral gade moun yo nan zye? E blaze w pral blaze figi l, mache mande tout kote avè l konsa sou yon chèz woulant. Epi lè l kanpe, ou pa yon jèn ti gason tankou yon jèn dam, e blaze w pral blaze figi madanm ou monchè. Li fache, li pran avyon, li vin kite m. Fè 2 mwa, apre sa m antre. M antre, jou ki te 25 janvye sa, 2014, m prezante konsè anyèl la sou chèz woulant. Ok. Tout moun wè m ap kriye, m di mezanmi moun yo se pa mouri m mouri, nou pa vin nan yon vèy. Si se te nan nou pou m te pran yon ti kouraj, m t ap dekouraje nèt. Gade, Bondye fè m pa mouri. Se sou chèz woulant m prezante konsè a. Nou tout la n ap tann mwen, men nou pa ka wè m pou n ap kriye konsa. Ok, sa k ap rale mouchwa siye figi yo. Ou frèt ou pa frèt non? Anfòm. Gason kòm fi, ok. Enben bon. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi. Epi depi nan maladi a e la pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou talon kikit m ap fè wonn peyi a avè w n ap fè kòb. Nan moman sa, ou pa panse m bezwen prezans Jòj pou l ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè Jòj ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jòj pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. On sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, ou menm an nè w ap reponn epi fè bon jan lanmou avè w. On doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, on moman w ap wè nè w reponn yo. Mwen m kòm vye djòskòm, vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen pou m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jean men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m pa ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen. Men gon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w? Aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ti frè Jòj. Frè Jòj, m pa janm konnen lajan kontra m konn konte yo pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m malad yon kote yon moun fè m kado 50 dola ou di pou w trete m byen fò m ba w li. Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di men ok pa gen pwoblèm frè Jòj, kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. E konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stwok ankò frè m. Dezyèm stwok lan se bèbè bèbè. Ou ka tou ale ladan l. Bon, m pa bezwen di w twazyèm. Manman di, ou gen ka w, gen machin ou Ayiti. Bondye fè, Dye te ède w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa rive reyalize yon grann choz, men si blan an di w mete w deyò, ou gen kote pou w vini. Pa kite jòj touye w. Nou la n ap ede w, ou te pi mal, ou te kòman sa te ye, ou te pi mal, nou p ap dekouraje avè w. Si w vle mouri anba jòj, ou konnen. M di bon, se lè m ka jwenn moso lajwa, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap al Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an mèy jwenn. Jòj parèt la, ou di m yon bèl bonswa. Pou lavi timoun yo epi nou chèche yon fason. E konn fè yo rayi m nan. E sa pap pran tan. E konn fè yo rayi m nan. Ou pa nan plas mwen. Non, m konprann. Tande non. Ou pa nan plas mwen. Ou mèt di m sa w vle, ou pa nan plas mwen. Ban m di w yon bagay. Ou wè tout 6 mwa m fè m pa tande timoun mwen yo, m pa wè yo a? Ou pa ta ka konprann sa. Se manman kòmsi ki brainwash yo, bagay sesi sela pou abandone sesi sela wi. Mwen m pa rèd machin mwen. Ti sa moun fè m kado wi. M achte slip pou ti gason, m achte soutyen pou ti fi yo, m achte ti rad. Yo pa soti vin sali m non, pi gran m sèlman m lòt ti rad m achte pou pi la lakay sèvitè a wi. Gen yon bagay ki di, de fòs pa ka goumen ansanm. Ou Ou wè nan sa w ye la, li gen yon verite ladan l. E verite a pap lontan pou w wè l. Ou konprann? Li gen yon verite. Tout sa w wè k ap pase la konsa, li gen yon verite ladan l. Men èske w ap admèt ou yon kote, timoun yon kote, ansanm a Jòj? Paske isi, ou gen dwa petèt swadizan pa gen nan men pou fè yon seri bagay. Dayè, m tou di an pasan, e konsa l ye. Sistèm isi a gason pa gen pitit. Menm si w wè frè Jòj gen timoun nan men l ap vire tounen konsa, se si w lage, si w vle. On moman maladi ou, yo gen dwa di men non, an atandan yo gen dwa nan e fò on moun nan lavi lè w se kretyen fò w aprann padone paske wè lavi gon sitiyasyon w ye, gon bagay ke w manyen ou konnen l pa bon w pa ta dwe manyen l non, men sitiyasyon lavi a fè fòs fò w manyen l. Se menm jan yon moun ki pa vle pale epi nan fòse yo fè moun nan pale. Gon bagay ke w touche oubyen w di oubyen w fè ke w pa ta dwe fè l men se sitiyasyon lavi a ki parèt nyaj la nan ki parèt ki mete nyaj la nan je w ki fè w avèg. Sa ap w ap reflechi men non m pa t dwe di pawòl sa non, m pa t dwe fè sa non. Sitiyasyon lavi a. Men sa gon je k wè l, m pa wè l gon je k wè li men sèl bagay Bondye wè. Li wè se feblès. Paske lè pou Satan te tante Jòb, li te mande Letènèl pèmisyon. Men la, m pa konn depi kilè, m pa konn sa m manje, sa m bwè. Sa pou fè? Si moun yo pa fè manje la frè m konn leve 3 zè 5 è m poko konn sa m pral goute. Men tou senpleman byen nou byen bagay sa yo men èske yo konnen kèk ti bon kanmenm yap yo konn kèk ti istwa kanmenm si w vini se lò. Wi yo konnen nan dezyèm album mwen fanmi sa te men Jòl pa konnen.